Boul 5 pou jodi a la fanatik mwen yo 12 janvye 2026 la kòman nou ye tout moun ebyen vin pran boul 5 kap fete jodi a jodi a se fèt sen Altagras pa bliye sen Altagras fete 12 e 21 janvye zanmim ok pou moun ki pat konnen yo ebyen zanmim mwen pibliye videyo sa deja ta sanble nou te gen yon ti pwoblèm son ebyen nou retounen zanmim nou pote videyo a pou ou ankò zanmim ebyen jodi a la zanmim nou pote boul 5 pou ou nan boul 5 nou te pote nan dat 11 janvye 2026 la Nou gen 18 ki fè premye lo nan Georgia, nou gen 91 ankò ki fè premye lo zanmi m. E nan New York oubyen Florida, m pa sonje nan egzakteman nan ki tiraj zanmi m. Men nou fè 2 premye lo nan boul 5 nou te pote pou 11 janvye 2026 la zanmi m. Jodi a ki se 12 janvye 2026 la, ebyen nou pral frape pi rèd zanmi m. Kontakte VIP a nan 48 95 73 07, plis 509 48 95 73 07. Ebyen n ap pran 10 01 kòm boul n ap jwe zanmi m, ok. Nan dat 12 janvye a zanmi m pou fèt Sen Aldagras. Gen moun ki di Sen Aldagras pa bay 10. Zanmi m, mwen menm, n ap gade la fanatik mwen yo, mwen pran tout san m, mwen pran tout tan m zanmi m pou m fè rechèch boul sen pote pou nou. Depi nou wè m pote boul sen pou nou zanmi m, se san mank zanmi m, ok. Sa a mwen konnen l trè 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 byen, se sa k fè se stil de videyo sa yo m fè mwen pale de sen yo zanmi m. Ebyen 34 43 zanmi m se lòt boul n ap gen ankò pou nou jwe pou fèt Sen Altagras. Lè w ap jwe boul yo tou, Pa bliye li enpòtan pou mete revè. Sa ekstrèmeman enpòtan zanmi m pou mete revè lè wap jwe boul yo. 12 21 se lòt boul nap genyen ankò fanatik mwen yo pou nou jwe pou fèt sen sa a. Lè nou fin jwe boul yo zanmi m, mwen pral ba nou loto 3 chif, mwen pral ba nou maryaj. Men pa bliye zanmi m si ou gentan abòne nap di w mèsi. Men si ou poko abòne, tape dwèt mwen nan bouton s'abonner a, pataje videyo sa bay 10 zanmi. Abòne ansanm avèk paj la sa enpòtan anpil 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 zanmim ok epi jèm videyo a nap avanse avèk loto 3 chif nou pral gen pou fèt sen altagras zanmim ok nap gen 212 se premye loto 3 chif nap gen pou nou jwe nan dat 12 janvye 2026 sa zanmim tout moun nèt an jeneral pa bliye kontakte nou pou vip zanmim ou menm ki vle nou fè pwomosyon pou kontakte nou ok. 212 221 212 221 se premye loto 3 chif wap gen pou jwe pou fèt sen Altagras zanmim ok se maten an mwen tonbe sou yon kòmantè ki di videyo a pa gen son son an manke ok se sak fè mwen remete son sou videyo a ankò ok na dezole pou moun ki tap gentan ki te gentan gade videyo a so ki pat tande son ok 112 121 112 121 se lòt loto 3 chif nap gen ankò poun mete nan fich nou nou konnen zanmim humm mwen pap pale anpil. Men depi wap swiv nou la zanmim, nou sou 3 premye lo, youn dèyè lòt chak jou, ok, m kwè le 9 nou frape, le 10 nou frape, le 11 nou frape, jodi a ki 12 la zanmim nap rete tann. 10 pa 88, 01 pa 88, mwen tou dil detachema pou nou zanmim pou nou kapab jwe maryaj la avèk rive. So m prale, nap rankontre nan yon lòt videyo.